Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a. N ap li pou nou nan Jan chapit 3, vèsè 16 a 18. Paske Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a pou yo. Tout moun ki va mete konfyans yo nan li p ap pèdi lavi yo. Okontrè, y a gen lavi ki p ap janm fini an. Bondye pa voye Pitit li a sou latè pou kondane lèzòm, men pito pou l te kapab delivre yo. Moun ki mete konfyans yo nan Pitit Bondye a p ap kondane, men, moun ki pa kwè nan li, yo deja kondane, paske yo pa t gen konfyans nan sèl Pitit Bondye a. Tit meditasyon an, Lavi ki p ap janm fini an. Nou tout dwe yon dèt pou peche ak Bondye. Sepandan, nou pa gen okenn fason pou peye pou li. Okenn nan solisyon nou yo, pratike bon moral, relijye oswa fè bòn aksyon, kapab rezoud pwoblèm nou an. Sa se yon bagay ki klè. Bondye li menm te bay solisyon an paske l konnen nan lèzòm pa t ap kapab genyen l. Youn ki satisfè jistis li epi ki fè nou mizèrikòd. Li te voye Pitit li a peye penalite nou te dwe a. E Senyè Jezi te planifye, oudimwens te kalifye, paske li pa t janm peche. Nan 2 Korentyen chapit 5 vèsè 21. Li te vle pran plas nou sou kwa a epi li te fè eksperyans tout mizè kòlè Senyè a kont peche nou an. Lè Kris la te mouri pou nou, Kris la te asire delivrans nou. Men, malerezman, gen kèk moun ki te tande nouvèl sa a epi yo rejte l. Depi w rejte sa, ou rejte sa ki evidan e ou kondane tèt ou. Yo tankou jenn gason rich la ki te mete konfyans li nan byen materyèl li yo epi ki te vire do l bay verite a. Gen lòt moun ki refize menm koute sa. E gen kèk ki panse yo destine pou syèl la pou bon zèv yo. Men, sèlman moun ki etabli yon relasyon ak Sovè a pral akeyi nan syèl la. Sa vle di kwa? Pa genyen sali, ou p ap kapab sove san ke w pa gen yon relasyon entim, pèsonèl, espirityèl avèk Bondye. Si w ap mande, Kijan m ka jwenn lavi etènèl? Gen yon sèl repons, gras ak lafwa nan Jezi Kris, jan nou jwenn sa ekri nan Jan, chapit 14 vèsè 6 la. Lè nou konfye nou nan Senyè Jezi Kri a epi bay lavi nou ba li, li vin Sovè pèsonèl nou ak Senyè nou. Pa bliye li di ke li se chemen, laverite, lavi. Pèsòn moun pa kapab al jwenn Papa a san ke li pa pase pa li menm. Sètadi ke yon moun ki pa kwè nan Jezi Kris, nan Yeshua, ebyen ou deja echwe. Travay, chapit 4 vèsè 12. Pa gen lòt non ki bay kote ke nou ka jwenn sali an, ki se Jezi Kris, Yeshua. Ke Bondye beni nou.